Bonswa, byenveni nan Ayiti sa k ap kuit. Te deja gen anpil enkyetid nan peyi a pa rapò a ensekirite, pa rapò a pwoliferasyon gwoup ame yo atravè peyi a, notamman nan kapital la. Avèk sa ki rive vandredi pase a, vandredi 12 mas la la, kote ke operasyon sa a, lapolis t al mennen yon ènyèm operasyon lapolis t al mennen nan Vilaj de Dye e ki fini an fyasko, an bon ben de san, anpil viktim bò kote lapolis. Ebyen, sa vin fè ke vin gen plis enkyetid toujou bò kote popilasyon an, e popilasyon an vin parèt, kòmkwa m ta di w, yon ti kras plis doute de kapasite lapolis la, de kapasite otorite yo pou yo fè travay yo. Aswè a, pou nou retounen sou sa k te pase efektivman Vilaj de Dye, menm si otorite yo pa veritableman kominike sou sa k te pase a, nou senpleman wè imaj yo e ke bandi yo mete an sikilasyon, nou tande voice yo, bandi yo ap eseye jistifye sa yo fè a, men bò kote gouvènman an, bò kote lapolis, enben manke eksplikasyon, ou toutomwens pa gen eksplikasyon ditou. Aswè a nou gen ansanm avèk nou kòdonatè jeneral Synapoha a, youn nan branch sendika ki genyen anndan polis nasyonal la, polisye Lionel Lazarre, li se yon ajan 3 nan inite espesyalize BIM. Kòmandan, kòman w ye? Bonswa, mesye Geffrard. Bonswa tout polisye k ap koute nou, k ap gade nou. N ap salye le haut commandement de la police nationale d'Haïti. N ap salye tout manm Synapoha yo. E n ap salye d'une façon spéciale memwa 5 kòlèg nou, nou konnen ke ki mouri nan kondisyon ke tout moun konnen nan Vilaj de Dye nan kad yon operasyon. Synapoha koube l byen ba devan depouy yo. E n ap salye lòt polisye ki twouve yo lopital jiska prezan ki ap pran swen. Dènye tan sa yo nou wè ke gen yon, nou ka di ke gen anviwon 8, 9 polisye ki pèdi lavi yo disi 3 jou. De vandredi a dimanch, genyen prè de 9 polisye ki pèdi lavi yo. Nou salye yo, n ap di yo kouraj, kenbe la pa lage paske gen sa nan travay la, paske misyon nou se sa li ye. N ap di paran yo, nou pa gen mo pou nou ta swete yo kouraj. M pa kwè ke kouraj sifi pou nou di paran yo lè nou konnen ke yo gen pitit yo ki antre anndan yon enstitisyon, operasyon al fèt, yo pa menm wè, yo pa menm jwenn kò polisye sa yo pou yo ta rann yo yon dènye omaj. Nou twouve ke li tris anpil, men nou menm nou di yo kouraj, kenbe la pa lage. Depi aprè 12 mas ki sot pase la, ki se te yon vandredi kalifye nwa definitivman pou lapolis nasyonal, pa sèlman pou lapolis nasyonal, pou Ayiti, piske la vin gen yon bann rega ki vin oryante yo vè Ayiti aprè sa k pase a, kòman nou menm polisye n ap fonksyone? A ki etadespri n ap fonksyone? Bon, mwen m panse ke, kòm tout moun kapab konstate l, e nou wè sa k pase a tou, sosyete a, li fè sosyete a mal. Menm timoun ki pi piti ki konprann sa k pase a kriye. Paske gen anpil nan yo ki gen papa yo anndan lapolis, ki genyen kouzen yo, ki genyen frè yo anndan lapolis, li fè yo mal. Èske nou ka di ke aktyèlman la, lapolis la, etadespri polisye yo o bo fiks? M pa kwè. M pa kwè pa rapò a dram, m kalifye l kòm yon dram, depi 26 an kreyasyon lapolis la, m kwè se pou la premyè fwa ke genyen yon bagay konsa ki rive o nivo lapolis la. E nou menm o nivo Synapoha, avèk yon ansanm de polisye ke nou pale, ki se manm Synapoha, ki se lòt polisye ki nan komisarya yo, ki nan baz yo, ou santi ke sa k ap travèse polisye yo, ou santi ke polisye yo, moral yo atake pa rapò a sa k pase la. Paske yo di ke yo menm yo te kapab la tou. Se pa yo k al nan operasyon an, men se pa sèlman o nivo Vilaj de Dye yo te kapab viktim. Yo te kapab viktim nan nenpòt lòt zòn, nan nenpòt lòt operasyon tou. Ke paran yo pa t ap jwenn kò yo tou. Polisye sa yo mete yo nan menm kote avèk lòt polisye sa yo ki t ale nan operasyon an. Paske lè ou se polisye, nou konnen ke ou pa dwe egzekite lòd ki manifèsteman ilegal. Men tou, antanke polisye, si gen operasyon k ap planifye, ou pa ka di ke ou pa pral nan operasyon an. Men kounye a la, se konnen, èske kondisyon yo reyini? Mwen, m panse ke gon gwo travay ki sipoze fèt o nivo lapolis la la aktyèlman la pou pèmèt ke moral polisye yo monte, pou pèmèt ke yo pran konfyans pa rapò a sa k pase a. Èske genyen de sèvis d'appui psychosocial ki mete kanpe pou fè de priz an chaj pou nou menm polisye yo, piske nou nan diferan komisarya, pou polisye ki blese yo, e menm te ka etann li sou fanmi polisye yo tou ki twomatize pa rapò a sa k pase vandredi a? Bon, nou menm, o nivo Synapoh a, nou sèvi avèk prèv lè gon bagay ki pase, nou gen yon selil anndan Synapoh a ki la, ki pou ale mennen ankèt. Nou pa de polisye oubyen de sendikalis ki ap tande epi pou n ap voye monte. Nou ale, nou chache enfòmasyon. Nou gen yon ekip depi avan yè ke nou mete kanpe sou pye pou chache enfòmasyon sa yo. Nan sèvis medikal lapolis la, nan lopital la, pou nou konnen efektivman vre èske genyen sa ke w di la a, genyen akonpanyman, genyen ankadreman pou polisye yo, pou paran polisye yo. E nou tout ta kapab wè l sou rezo sosyo yo, kote ke genyen paran polisye yo ki t al nan baz SWAT, ki ap kriye, k ap rele anmwey, k ap mande kote pitit yo. Li fè nou mal. M panse ke lapolis la ta sipoze akonpanye moun sa yo, akonpanye yo, fè yo wè psikològ pou wè nan ki eta despri yo ye. Men m panse ke o nivo Synapoh a, nou travay sou sa, ekip la genyen pou li pwodui rapò li disi o pli ta mèkredi, men nou panse ke moman mande ke fòk gen akonpanyman sa ke w di a la. Ok. Mentnan, Lionel Lazarre, an nou vini sou operasyon vandredi a. Kisa w gen kòm an tèm denfòmasyon sou jan l te prepare, sou jan n t ap tande de voice kote ke gen de polisye k ap mande ranfò, ki di sa fè 2 zè depi y ap mande ranfò, piske yo deja pran yo an sandwich anndan Vila de Dye a, yo pa jwenn ranfò, ki mennen a dram sa a. Kisa o nivo de Synapoh a nou gen kòm enfòmasyon sou operasyon sa a? O nivo Synapoh a, enfòmasyon ke nou genyen, se ke, m sot di l talè a, Synapoh a pa fonksyone nan voye monte. Synapoh a, tout sa n ap fè, pa egzanp, si genyen yon rekòmandasyon ke n ap fè, nou ekri direktè jeneral lapolis la, nou gen akize resepsyon nan men nou, ki di ke nou te ekri direktè jeneral lapolis la sou sa, sou sa. Nou gen akize resepsyon nan men nou. Gen de bagay lè yo rive, Synapoh a al chache enfòmasyon kote ke l jwenn, kote l dwe jwenn enfòmasyon. E yo oblije ba nou enfòmasyon, paske polisye yo konte sou nou, piske 16 mil polisye a pa ka pran radyo, 16 mil polisye a pa ka pran lari. Men, yo genyen nou kòm estrikti ki òganize anndan lapolis la pou al chache enfòmasyon pou ba yo. Fò m di w ke depi aprè sa k fin pase la, m prèske pa ka dòmi. Telefòn mwen dèfwa l friz, polisye k ap ekri nou, k ap rele nou, k ap mande nou, k ap di mesye, kisa n ap fè, kisa k gen, kisa nou genyen kòm enfòmasyon. Men se tout ekip Synapoh a. Kòdinasyon an, nwayo, se tout ekip Synapoh a ki mete l o travay. Ok. E enfòmasyon yo, bon, anpil moun ki pale sou dosye sa a, polisye Lazarre, yo mete yo dakò ke non sèlman rezilta operasyon 12 mas la nan Vilaj de Dye se yon echèk, se yon fyasko, men yo di tou operasyon an li pa t prepare. Li te manke sou tout kalite, kèlkeswa sou fòm ou pran l lan, kit se ransèyman, kit se enfòmasyon, kit se kominikasyon sou teren, yo mete l ansanm pou yo di l te mal prepare ki bay rezilta sa a, ki bay echèk sa a. Kòman nou menm onivo de Synapoh a nou evalye operasyon sa a? E nou tande enfòmasyon yo, nou konnen ke operasyon se menm jan lè ou pral fè pa egzanp ou lopital pa egzanp swa pye w kase ou di mwens ou gen yon lòt pwoblèm. Ou ale lopital la, doktè a gade w, li ba ou randevou pou w vin fè operasyon an. Men atravè operasyon an, gen yon ansanm de bagay ki sipoze met an plas pou pèmèt ke operasyon an reyisi. Li valab tou pou o nivo lapolis. O nivo lapolis, se ke gen yon selil ki la, ki pou planifye operasyon an, de konsè avèk direktè jeneral lapolis la. An tèm de ransèyman, an tèm de materyèl, an tèm de bezwen. Ok. Fòk kondisyon sa yo reyini dabò pou nou kapab di bon nou pral lanse operasyon an. Men operasyon an, li pa gen operasyon ki fèt, sib la ou sible a pa atann ke ou pral pote boure nenpòt ki jan. Gon efè sipriz. Gon efè sipriz. Epi genyen yon fason ke ou mennen operasyon an, etap 1, 2, 3, 4. Paske ou pa ka pote boure lakay yon moun ke ou pa konnen. Fò w franchi premyè etap la, dabò, ki se planifye, oke, franchi premyè etap la, pou rive kote ou dwe rive a. Men nan operasyon ki fèt a avanyè la, nou menm nou di ke gon bagay, gon prensip ki pa respekte atravè operasyon an. Ki prensip? Prensip ki pa respekte a, se ke, ki sa l ye? Operasyon an ka planifye 100%, byen planifye, men nan kwizin nan, ap gon moun kanmenm k ap koz operasyon an rate, k ap rann ke moun vin di ke operasyon an li pa t planifye. Eksplike m pati sa a, paske l trè sansib. M pral eksplike w. Enfòmasyon ke nou genyen de bòn sous, operasyon an te byen planifye. Byen planifye, e tout ekip mete kanpe pou pèmèt ke operasyon an reyisi. M wè moun yo pa souliye kesyon dwòn, te gen dwòn nan operasyon an pou te pèmèt ke yo kominike avèk polisye yo. Te gen dwòn k ap sirvole Vilaj de Dye, k ap bay vizyèl. Wi. Te gen dwòn. A wo kòmandman. Wi. Te gen dwòn ki ap bay enfòmasyon yo. Men genyen yon moun nan wo kòmandman an, enfòmasyon ke n gen de bòn sous, gon moun nan wo kòmandman an, se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote w wè l rive la. Talè, gon chèf, gon polisye nan wo kòmandman ki sabote operasyon an? Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento, gen de desizyon k ap pran. Yon enspektè jeneral sabote operasyon an? Sabote operasyon an. Waw! Li sabote operasyon an, genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an, li sabote. Ok. Men sabote l sabote l la, li bay de kont òd oubyen li enfòme, li enfòme bandi Vilaj de Dye yo? Li bay kont òd. Waw. Paske m pral di w yon pawòl. Dwòn nan, Se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de twou anndan. Dwòn nan moutre twou yo? Wi. Waw! Wi. Yo moutre yo. Nèg yo fè yon seri de twou, yo mete, èske w konn wè ke sòlda yo ki konn nan lagè gon seri de sak. Wi, yo fè yon tranche, yo fè de tranche, epi yo kamoufle l. Yeah. Yo mete sab nan yon seri de sak, de fason aske yo menm lè yo bezwen retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ok. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l, efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Sa vle di se lè nèg yo fin antre, kounye a la, li ap eseye tounen, yo tonbe nan twou a? Yo tonbe nan twou a. Oh. Dwòn nan bay tout enfòmasyon sa yo. Ok. Kidonk, lè kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Wi. Ki li menm te genyen kòm misyon pou te pèmèt ke operasyon an pase byen. Chak fwa ke dwòn nan ba l on enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non. Li di non, fòk nèg yo antre. Bon. Sa vle di li bay lòd, li di nèg yo antre. Li bay lòd pou nèg yo, yo rantre. Men nèg ki atè yo pa konn sa k ap pase a. Yo pa konnen si gen tranche sa yo, si yo pral pran nan gètapan sa. Nèg yo pa konnen. Nèg yo pa konnen. E sa k fè ke nou te di l talè a, operasyon an kapab byen planifye. Men kanmenm, ap genyen yon bagay ki koz. Mentnan, ki motivasyon enspektè jeneral an chèf sa? Bon, jiska prezan, se enspeksyon jeneral ki pral konnen. Bon, m di enspektè jeneral an chèf, se enspektè jeneral, se pa enspektè jeneral an chèf. Non. Se de bagay diferan. Wi, se de bagay. Jiska prezan, se sèvis ki la a. Nou konnen ke aktyèlman la genyen enspeksyon jeneral ap tande l. Enspeksyon jeneral ap tande l pou founi eksplikasyon pa rapò a ansanm de enfòmasyon ke yo menm yo genyen sou operasyon an, kote ke se li menm ki dwe bay lòd yo a chak fwa ke dwòn nan ba l enfòmasyon ki di ke li pa gen dwa avanse, li menm li avanse. Kèlke pa, m panse ke li gen yon pa de responsablite. Yo souvan di, yo souvan di, kòmandan, bandi yo, tantakil yo, yo long, yo genyen moun nan pouvwa, yo gen moun nan lapolis, yo gen enfiltrasyon, yo gen enfòmasyon avan menm ke lapolis rive sou yo. Èske gen de bagay konsa, se yon bagay konsa ki ta lakòz ke, paske se yon trayizon, si m ap konprann byen la, enspektè jeneral la fè, enspektè jeneral la fè pa rapò avèk pwòp kò sa, pa rapò a peyi a. Èske se sa rantre nan kad enfiltrasyon ki genyen, bandi yo fè o nivo de lapolis, ki ta fè ke enspektè jeneral sa sabote operasyon an konsa? Mwen menm, m panse ke, menm jan ke nou menm o nivo lapolis, nou gen enfòmatè, nou gen moun k ap ba nou enfòmasyon, yo menm tou, yo gen moun k ap bay yo enfòmasyon. Souvan moun sa yo se polisye yo ye. E se sa ke yo di. Men, yo poko, nou poko, enspeksyon jeneral. Nou poko ka pwouve l. Poko ka pwouve l. Men ofèt, moun ki dispoze enfòmasyon sou lapolis, ki anndan lapolis ki dispoze enfòmasyon, se lapolis, se polisye. Wi. Wi, nou konnen se vre. Amwen ke w ta al nan CSPN nan, w al pran minis yo ki ladan l, eksetera. Men se lapolis ki dispoze enfòmasyon. Wi, wi, nou konnen ke se lapolis ki dispoze enfòmasyon sa yo. Men sa pa anpeche ke enfòmasyon yo filtre. Pa egzanp, si operasyon kapab echwe, se ke se paske gen yon bagay ki pa pase byen. Se menm jan tou, bandi yo yo menm, Men, an menm tan tou, si gen fuit nan enfòmasyon yo, fuit sa yo pa ka soti lòt kote ki bò kote polisye yo. Ebyen, se sa. Sa se responsablite enspeksyon jeneral pou l mennen ankèt, pou l konnen ke ki kote enfòmasyon sa yo sòti. Souvan yo di ke gen de polisye ki an konivans avèk bandi e ke nou pa ka inyore l. Men enspeksyon jeneral poko pou pwouve sa. Se travay enspeksyon jeneral. Sa se travay enspeksyon jeneral pou yo di bon, anpil moun di ke gen de polisye ki nan kidnaping, men yo poko janm arete yon polisye, yo di ke ki sot fè yon kidnaping. Anpil fwa yo di ke gen de enfòmasyon ke se polisye ki bay yo, men yo poko janm arete yon polisye pou yo di ke polisye sa a, se li ki t ap sèvi de tèl baz a tèl baz. Yo poko fè l. Se sa k fè ke li enpòtan jounen jodi a o nivo Synapoha a, nou mande ke fòk travay sa yo fèt. Fòk travay sa yo fèt. Mentnan, nou konnen SWAT se pratikman sèl inite delit ki gen anndan lapolis la ki kontwole dirèkteman pa le directeur général de la police. Se li menm menm ki se, kòm m ta di w, nimewo 1 an chèf li, si w vle m pèmèt, si w pèmèt mwen redondans sa, de SWAT la. Se li menm ki kòmande l dirèkteman. Kòman fè defayans sa rive? Ki responsablite direktè jeneral an chèf la? Direktè jeneral la, ki li menm kòmande SWAT sa yo, ki kòmande inite SWAT la. Poukisa li menm li pa t pran an chaj kominikasyon an pèsonèlman? M panse ke wi, nou ka di ki responsablite direktè jeneral an chèf la genyen nan sa k pase la. Men fòk nou konnen ke direktè jeneral la li akonpanye l de yon ekip lòt moun anndan lapolis la. Li gen yon kabinè. Li gen yon kabinè, li genyen yon ansanm de moun ki nan wo kòmandman lapolis la ansanm avèk li. Yon ti digresyon rapidman avan w avanse nan sa. Enspektè jeneral ki sabote operasyon, li nan kabinè direktè jeneral la? Li fè pati de wo eta majò lapolis la. Wo eta majò, men èske l nan kabinè a? Men li gen yon pòs anndan direksyon jeneral lapolis la kanmenm. Trè byen, kontinye. Paske depi ou nan grad IG, ou fè pati de wo kòmandman lapolis. Klè. Ok? Men gen de moun ki gen de responsablite, gen de bagay ke yo responsab. Ok. Sou sa ke nou t ap di la pou kesyon de direktè jeneral la, responsablite l. Responsablite l. M panse ke chak moun gon responsablite nan sa k pase la. Men, operasyon an planifye, direktè jeneral la la tou. Men li gen yon ansanm de moun ansanm avèk li, ok, pou l di bon, mesye Geffrard, kesyon kominikasyon an, se sou responsablite w li ye. Kesyon bakòp la, li sou responsablite entèl. Kesyon ranfò a, li sou responsablite entèl. Paske yon sèl moun pa ka responsab tout sa. Radyo ap bay enfòmasyon pou voye bakòp. Sa, wi, direktè jeneral la gen pou l wè avèk li, men an premyè chèf, li moun ki responsab sa, se li ki dwe fè, ki dwe fè kontak sa. Paske operasyon an, chak moun gen responsablite yo anndan operasyon an. Pou sa k pase la, ke chak moun fikse responsablite yo. Direktè jeneral lapolis la, yo planifye operasyon an, yo bay chak moun responsablite yo de operasyon an, ke chak moun pran responsablite yo. Ke chak moun ki pèmèt ke operasyon an pase jan l pase la, tire lareverans. Paske fòk nasyon an gon eksplikasyon. Lapolis la gen 26 an, se pou la premyè fwa ke gon bagay konsa k rive. Lapolis la gen 26 an, se pou la premyè fwa nan mwens ke yon mwa gen 5 ou 6 polisye SWAT ki mouri. Sa pa fèt fasil. Fòk gen eksplikasyon ki bay. Fòk nasyon an konnen ke men sa k pase. Fòk lè w gon responsablite, ou pa rive pote rezilta pa rapò a sa w gen kòm responsablite a, fò w di se fòt mwen. Fò wo kòmandman konnen ke chak moun ki patisipe nan pèmèt ke operasyon sa a pase jan ke l pase a, plas li pa la ankò. Èske se vre polisye yo, SWAT yo, sou teyat evènman an, yo t ap mande ranfò lòske yo an sitiyasyon difisil pandan lontan yo pa jwenn ranfò? Voice yo. Voice yo vrè? Yo pwouve l, wi. Paske nou menm, sa k pase? Nou te ale nan lopital Bernard Mezou. Nou rankontre avèk 3 polisye. 3 polisye yo. Pami sa k blese yo? Pami sa ki blese yo. Se te 8, genyen 5 ki rantre lakay yo. Lè nou rive, gon ekip Synapoha ki t ale. Lè nou rive, nou jwenn 3 polisye yo. Se 2 bòy avèk yon SWAT. Nou kesyone nèg yo. Yo pale ansanm avèk nou. Sa w wè m sot di w talè a, se nan sa nèg yo pran. Nèg yo rantre, yo fin rantre, epi tou, nèg yo al fouye twou yo. Alò, twou yo te deja fouye, yo retire sab yo, yo debleye yo. W ap swiv nan yon videyo kote ke gen 2 blende, yon nwa avèk yon krèm. Kote ke y ap tire nan vit krèm nan. Wi, ki imobilize. Ki imobilize. Epi tou sou kote l, pa dèyè l genyen yon blende. Blende sa a, se blende bòy ke l te ye. Sa k fè blende sa a pa t gentan ale, se paske kote lòt blende a ye a, li pa ka pase. Blende sa a se nan yon twou ke l tonbe. Blende jòn nan. Jòn nan. Epi tou l vin bare lòt blende bòy la. Ki fè ke li pa ka pase. Polisye SWAT la fè nou konnen ke te genyen, e sa k fè ke jiska prezan m wè gen anpil moun y ap di ke se 4 polisye k mouri, men nou menm nou konfime ke gen 5 polisye k mouri. Luc Dorpierre mouri tou. Wi. Wi. Paske li pa fè siy de vi. Nan tout lopital yo pase, yo pa jwenn li. Men bandi a tou nan Vilaj de Dye di pral fè antèman pou 5 moun, 5 polisye. Donk, se konfime. 5 polisye. Wi. Kidonk, menm si nan nòt ofisyèl yo, yo pa mansyone Luc Dorpierre. Wi. Men m panse ke se yon fot grav ke nèg yo fè. Wi. Yo fè l, yo pa sipoze pa mansyone non l. Nou ka di ke li pòte disparu, men omwen, fòk nou mansyone l. Wi, paske li te nan operasyon an. Li te nan operasyon an. Nou pa ka sèlman mete non 4 polisye sèlman epi tou li menm. E li menm. Lionel Lazarre, èske se vre bandi yo nan moman n ap pale la, nan Vilaj de Dye, yo dispoze de yon blende fonksyonèl, operasyonèl? Klè, li klè. Ke nou wè l, nèg yo fè videyo, e yo voye imaj vini, yo di ke sa se blende entèl, sa se blende entèl la, ou wè, nou wè yo fè foto sou li. E m te kapab kalifye se youn nan pi bon blende ke lapolis la genyen. Wi. Paske li pi rezistan pa rapò avèk lòt yo. Lòt ti jòn yo. Wi, li pi rezistan. E lèse m di w tou ke m ap di tout moun ke blende sa yo, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Blende jòn yo. Wi, yo pa fèt pou tip doperasyon sa yo. Answit tou, operasyon sa yo, yo pa ka fèt avèk blende sa yo. Blende sa yo kapab itilize kòm de kouvèti, kòm de boukliye. Pou transpòte twoup tou, byen antandi. Pou non sèlman transpòte twoup, operasyon sa yo fèt polisye yo atè. Èske w konn blende a, y ap abrite yo bò kote blende a epi tou pou yo ale nan sib ke yo prale a. Kidonk, jan operasyon an fèt la, e sa fè se yon operasyon ki sabote, selon enfòmasyon ke nou genyen o nivo Synapoha a, se ke operasyon an pa t fèt pou nèg yo te rantre Vilaj de Dye denkou. Se pèmèt ke nèg yo fè yon avanse, si ou konn pase nan zòn nan, ti mòn nan rete an, rete sou ti mòn nan, epi tou nèg yo ap refoule nèg yo. Lè gen avanse k ap fèt, gen nèg ki anba kòb k ap fè avanse. Paske ou pa ka al fè operasyon sa a pou ret anndan blende. E nèg yo yo menm ou pa konnen, nèg yo nan tout kwen. Nan tout koridò. Nèg yo nan tout kwen. Se lakay yo antre, yo konn chak santimèt ki genyen nan. Efektivman, efektivman. Kidonk, mwen menm, m panse ke sa k pase a, li fè nou mal. Men mesye Geffrard, fòk chak moun tire konsekans. Responsabilite yo. Konbyen polisye ki te enplike nan operasyon sa? Nou konnen genyen 5 ki mouri, genyen 8 ki blese. Konbyen ki te enplike? Jiska prezan nou poko jwenn chif la. Nou poko jwenn chif la. Men si nou te kapab kontwole pa egzanp 3 blende ki rantre anndan. Alò, ki al fè penetrasyon anndan. Se 3 blende ke l ye. Omwen si ta genyen prè de 6 oubyen 7 polisye nan chak blende. Sa gentan fè anviwon 21. Li fè 21. Nou ka di omwen te gen 21 polisye. Alò, nou pa di chif la. Se ant 21 a 18. Ant 21 a 18. Egzat. Nou ka di ke gen 21 oubyen 18 polisye ki te antre anndan. Si genyen 8 ki blese. Gen 5 ki mouri. Sa bay 13. Men se rès yo. E enfòmasyon fè konnen, e ou tande, des voice ke nèg yo voye anndan, ki di ke gen yon polisye ki pa mouri, ki nan men yo. Waw. Wi, gen yon polisye swat, m kwè se Wisler, konsa, si m pa twonpe m. Non men yo mete Wisler nan moun ki mouri yo wi, Désilus Wisler. Bon. Li fè pati de 4 moun otorite yo di ki mouri. Bon, m pa konnen si misye mouri, men enfòmasyon ke mesye vilaj yo bay, fè konnen ke gen yon polisye ki pa mouri, ki nan men yo, ki avèk yo anndan. Mentnan, avèk bon blende sa ki nan men gang yo e ki moutre tou yon gwo zam manch long ke yo gen, yo di se yon M50, e vre? Ou te wè l? Èske se yon M50? Paske nan kad konsiltasyon ke nou te pran nou menm, M50 la se yon zam ke e sou machin ke yo ka mete l. Se sa konsiltasyon nou fè nou konnen. Nou pa konn zam ki nan men nèg yo si efektivman se yon M50. Oubyen yon M60. Yon M60. Malgre sa tou, m pa kwè yo itilize zam sa yo ankò. Pa egzanp, lè w pran M60 la, m pa kwè. Nou ale pi lwen nan konsiltasyon nou, fè nou konnen M50 la se omwen yon zam ki ta kapab sou yon machin. Nou pa t janm gen sa nan lapolis la? De memwa ou menm. Ou pa t janm wè yon zam konsa? Bon, ou konnen ke l ap vrèman difisil pou konn tout asenal lapolis la. Pou konnen tout asenal lapolis la. Mentnan, kesyon m ta pral poze w, Lazarre, èske avèk bon blende sa, operasyonèl, gang yo genyen nan Vilaj de Dye, e yo gen bon zam tou, li pa pratikman redui kapasite, posiblite pou ke yo fè yon entèvansyon anndan an kounye a la? M pa kwè sa non. M pa kwè. Paske lapolis la se inik fòs de lòd ke nou gen la jiska prezan. Ok. Men depi gen volonte, depi gen mwayen, lè konsa la, gouvèneman ta sipoze fè kòmann yon ansanm de materyèl rapid la. Rapid. Paske se pa volonte k pa genyen o nivo. De polisye yo? Polisye yo. Nou pa ka bese lè bra. Fòk nou travay. Men, fòk gen materyèl. Jounen jodi a la, polisye prè jiska prezan pou yo mennen operasyon anndan. E sa k fè ke nou menm o nivo Synavo a, nou mande gouvèneman an, fò l aranje l, kèlkeswa fason an, kò polisye sa yo, fòk paran yo jwenn yo. Li pa fè sans. Se minimòm nan. Se minimòm nan. Li pa fè sans pou n gen de polisye ki ale nan yon misyon, yo mouri, jan yo mouri la a, yo imilye yo yon ènyèm fwa, oke, pou pa gen anyen kòm entèvansyon ki fèt pou pèmèt ke paran yo rann yo yon dènye omaj. Se doub pèn paran gen la. Wi, tanke yo pa jwenn kò a, yo p ap ka fè dèy yo. Yo p ap ka fè dèy yo. Mentnan, èske nou menm o nivo de Synapoha a, nou estime fòk ke te gen yon repons rapid ki te bay aprè 12 mas la? Gade, Mesye Geffrard, inèdtan aprè sa k fin pase a la, repons la te sipoze bay. Otomatik. Otomatik. E m ba w garanti, repons la t ap pote rezilta. Paske nan moman an, tout polisye te mobilize. Polisye a te vin reprann konfyans moun yo ankò. Si w ap swiv atravè rezo sosyo yo, kòman yo solidè avèk moun yo. Kidonk, se pa t kenbe nèg yo, se te pouse. E yo t ap pote rezilta. Se sa k fè ke nou estime ke pa gon volonte vre. Epi, fòk gen ranfò. Si w gen 3 blende anndan, fò omwen w gen 4, 5 blende deyò anba kòb. Jisteman, se sa m ta pral mande w. M pale avèk yon polisye etranje ki di m yo menm lè y ap mennen operasyon, jan de operasyon wo nivo sa yo, gon ekip alfa, gon inite alfa ki fè penetrasyon an, men gen inite beta a ki la tou, k ap tann. Ki an alèt, k ap tann. Wi, wi, se sa. Kot inite beta sa nan lapolis la? Èske yo genyen l? M pa konnen si yo genyen l. Men sof ke nou konprann ke sa k pase a gen yon neglijans e pwochèn fwa fòk wo kòmandman lapolis la konnen ke avan y al fè operasyon sa yo, fòk tout dispozisyon sa yo pran. Fò yo gen yon ekip de ranfò ki la a. Ou ka imajine, nèg yo ap voye voice depi a 9 è di maten. Detrès, yo an detrès. Y ap pran bal, yo an detrès. Jiskaske nèg yo rive sou yo, pa genyen pyès bakòp ki vin jwenn yo. Ou pa mobilize gad kot sou lanmè a ki pou ap bay nèg yo bal, ki pou pèmèt ke nèg yo fokis sou gad kot, epi tou pou ka rantre. Pou detounen atansyon yo. Pou detounen atansyon yo. Paske lè w fè l konsa, nèg la vin genyen, li vin, yo, li vin gen 2 kote ke y ap frape l. Gad kot. Sou lanmè a. Sou lanmè a. Epi atè genyen. Epi tou atè a. Gen polisye yo. Gen polisye k ap frape. Lè sa ou met nèg la nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Nou menm o nivo Synapoha a, nou se polisye. E n ap mande minimòm nan, gouvèneman an, paran yo, polisye yo, ap tann kò kòlèg yo pou rann yon dènye omaj. Yo di ke, fòk mwen souliye ke mwen genyen plizyè polisye ki zanmi m, ki te lekòl ansanm avèk mwen, lekòl klasik, ki te nan inivèsite. Lè y ap rele avèk dlo nan je, lè y ap rele m pandan tout vandredi pou y ap eksplike m sitiyasyon an, se yon bagay ki ekstrèmman grav. Men gen anpil nan yo tou ki souliye m ke la yo an mòd de dezangajman. Sa di ke yo, lespri yo pa sa, yo pa sou sa, yo pa sou sa. Menm mo a, yo pa sou sa, yo pa sou travay, paske yo demoralize. Èske o nivo de Synapoha nou fè fas avèk sitiyasyon sa yo, polisye yo, yo demoralize aprè sa k pase a, yo pa sou travay? Avèk plizyè polisye nou pale, o nivo Synapoha, nou pale avèk mesye yo. Nou di yo ke nou konprann sa k pase a. Li fè yo mal. Se kòlèg yo. Li te kapab yo menm tou, sa ki pase a. Men fò n pa kite moral la afekte twòp. Lè w kite moral la afekte twòp, ou vin pèdi tout bon sans ou. Ou vin pèdi tout bòn refleksyon w ke ou ta sipoze fè. Nou sèmante pou sa. Men l natirèl tou wi, nan sitiyasyon sa. Non, m dakò. M dakò avèk yo. Se sa k fè ke talè a, nou di ke fòk lapolis la gon travay ke l fè pou pèmèt ke moral polis yo remonte. E youn nan bagay ke ki kapab pèmèt moral polis yo remonte, se wè ke yon operasyon fèt la, oubyen gen yon lyezon ki fèt, petèt avèk Kwa Wouj, avèk yon lòt enstans, pou mennen yon diskisyon pou pèmèt ke yo rekipere kò polisye yo. Se youn nan bagay ke si yo fè polisye yo kado, yo fè fanmi, yo fè pitit polisye, yo fè madanm polisye yo, yo fè manman polisye yo kado, ta pèmèt ke yo jwenn kò yo. E se youn nan bagay ke k ap pèmèt ke polisye yo reprann fòs. Ou wè kounye a la, nan moman ke mwen ap pale avèk ou la, e moral polisye yo atake. M t ap pale avèk yon gran chèf, gon ansanm de bagay yo poko ka fè kounye a la. Repons la te sipoze bay le jou menm. Piske w kite 4 jou pase, li pral mande lòt kalkil. Pou remobilize moun yo ankò. Remobilize yo. E lè w ap remobilize yo a, fòk remobilize avèk yon garanti. Pou nèg la konnen ke sa k pase 5 nèg yo la a, se pa sò sa tou ki pral tann li. Fòk gen de garanti. Fòk nèg la konnen ke li gen minisyon. Se ta fè 2, 3 zèdtan ap batay, ke li gen minisyon an kantite pou li batay. Nèg la konnen ke li gen de blende ki apwopriye avèk sa. Nèg la konnen tou, lè l mande bakòp li an difikilte, l konnen ke nan 10, 15, 20 minit, gen de bakòp ki tou prè a. Paske operasyon sa yo, lè w ap mande bakòp, Bakòp la pa sipoze e nan de twa zèdtan non pou l rive. Fò l la. Fòk li la a petèt omwen on kilomèt oubyen on, si yo mande bakòp. 5, 10 minit fò l ka entèveni. 5, 10 minit fò l kapab gentan entèveni. Ou ka imajine polisye k anndan blende yo pèse yo pran bal. Nou wè on polisye bòy ki pèdi on dwèt li. Se kote li mete bouch zam ni an pou li tire a pito on katouch pase li pran wi. Ki sot pwòp bal pa l. Wi. Li kase dwèt li wi. Nou gon lòt polisye bòy ki di ke li pran on katouch, misye ap viv avè l. Paske kote li a yo pa ka. Yo pa ka ekstrè l. Non, yo pa ka retire l. Èske w konprann sa m di w? Kidonk, mwen menm, m panse ke operasyon yo mande lòt planin. Ke tout moun ki te la a, n ap pèsiste sou sa. Paske gen de responsablite ou te genyen. Pa egzanp, m kapab di, ou menm ki la antanke jounalis, ou responsab sal nouvèl, Magik 9 oubyen m pa konnen. Ou genyen yon kòdonatè k ap kòdone sa k ap pase anndan an, sal dè nouvèl la. Men, si kòdonatè a gen yon responsablite pou l make sure ke lè gen yon konferans de près ke yo envite nou, tout preparasyon fèt pou n ale, ou vin aprann ke jounalis la pa ale, ou gen kòm devwa pou w rele kòdonatè a, pou w mande l kisa k pase. Apa yo voye envite nou, nou pa ale. La kapab gen yon sanksyon k pran. Pwochèn fwa li pa fè l. E sa k fè ke nou pèsiste sou sa. Tout moun ki te responsab pou pèmèt ke operasyon an pase byen, ki rann ke li rive la jounen jodi a. Fòk responsablite yo fikse. Fòk responsablite yo fikse. E se sa ke nou ap mande wo kòmandman lapolis la, CSPN nan. M panse ke trè byento, gen de voice ke laprès ap genyen pou yo genyen pa rapò avèk responsablite sa yo, de lòd ke dwòn nan t ap bay epi tou chèf la t ap di non, fòk nèg yo antre. Ou gen tou sa sou ou? Tout kominikasyon sa yo? Nou menm se enfòmasyon ke nou kolekte. Nou kolekte, lè pou nou bay yo a, laprès ap jwenn yo, e lè sa responsablite ap fikse. Men sa tout moun ap bezwen konnen, se ki motivasyon chèf sa ki fè ke li bay kont òd sa yo, malgre dwòn nan, enfòmasyon ki rekeyi nan dwòn nan ap di moun yo pa avanse, gen tranche atè a, li menm li fè yo antre. Motivasyon ekstrèmman enpòtan. Pou kiyès l ap travay? M panse ke enspeksyon jeneral genyen pou li bay repons sou sa. Bay repons sou sa. Mentnan, kòmandan, ou soulinye genyen 3 dènye jou sa yo, gen pou pi piti 9 polisye ki mouri. Ou pran 5 nan Vilaj de Dye yo, e 3 lòt yo, kote yo mouri? Alò, e samdi a, e pandan ke nou nan... Samdi 13 mas. Samdi 13 mas, pandan ke nou nan Bernard Meuze, nou genyen reprezantan nou ki nan Kwadèboukè, ki enfòme nou ke genyen yon polisye Polifront, bandi atake. Bandi atake, yo tire sou misye, misye al mouri devan lopital Medsen San Fwontyè Taba. Nan menm samdi swa, non, dimanch swa, non, samdi swa, genyen yon polisye BLTS ki ap travay Okap, misye mouri nan Ariz la. Sa fè 2. Nan menm sware sa. Yo touye l? Wi, li pran bal. Ok. Li mouri anndan Ariz la. Règleman kont, ensekirite. Jiska prezan, baga. Gen moun ki di ke se règleman kont, men nou menm o nivo Synapoha a, nou pa vle fè fuit an avan. N ap kolekte enfòmasyon toujou. N ap kolekte enfòmasyon, m panse byento ke n ap bay yo. Nou gen yon lòt polisye ki se 22 zyèm pwomosyon, sa fè ke m ap voye senpati mwen bay tout pwomosyon an pa rapò avèk youn nan polisye yo ki mouri, sa ke se yon polisye yo di m ki te nan zòn baz Rilaks, e gen t al achte yon fritay, epi tou li pran 2 bal. Li pran 2 bal. Kilè? Dimanch? Samdi swa. Samdi toujou 13. Wi. Samdi swa, li pran 2 bal, yo kouri lopital avè l, li tèlman bay san. Li mouri. Li mouri. Kidonk sa fè prè de 8 polisye, nou ka di jiska prezan nan mwens ke 2 jou. Ki tonbe. Ki tonbe. M konnen revandikasyon, griyèf, fristrasyon anndan lapolis la yo anpil. M resevwa, ou pa premye polisye m resevwa nan espas sa. M ap ba w yon lòt envitasyon pou ke n vin pale de griyèf yo.